Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl nou an. Mezanmi, mwen m pa gen mo pou m di. Nou gen lontan nou pa poste sou chanèl la. Ah wè. Jan nou ka ap gade, nou vrèman pa gen tan. Fòt de tan ki fè nou pa poste, nou konnen nou soufri anpil. Koz nou pa poste sou chanèl la. Avan nou kòmanse, pa bliye. Abòne a chanèl lan. Ba videyo sa yon like epi tou kite nan kòmantè pou nou. M konnen videyo sa pral enteresan anpil. M konnen videyo sa kounye a se li menm k ap fè aktyalite sou YouTube la. Anpil moun ap pale de li. M panse li ap enteresan. M di ke m pa, m santi sa tèlman fè m mal lè m tonbe sou videyo a. M di ke menm lè m pa gen tan, m oblije fè, m oblije di yon ti tan pou m di de twa mo paske sa fè m mal anpil antanke yon antanke yon youtubè ki fèk ap grandi. Paske travay YouTube la pa fasil ditou. Travay YouTube la pa fasil ditou. Sa te vrèman choke m lè m te gade videyo a. Videyo a ki sa l ye? Videyo a ki sa l ye? Se yon youtubè ki pran, m pa konnen si nou konn Jennica Charles. Se yon youtubè ki, m pa menm di ki pran menm, ki vòlè YouTube Jennica Charles. Mwen m pa di sa ni vòlè, m pa di ni pirate, mwen menm m pa di ni pran. Sa se vòlè l vòlè l. Paske wa imajine w. Sa son vòl li ye. Sa son vòl li ye. Sa vrèman fè m mal. Paske antanke youtubè m fèk ap grandi tou. Ou konprann mwen djòb YouTube la se pa yon bagay ki fasil ditou. Pou mizè mwen lo n ap pase pa mwen non. N ap pase se pa sèl mwen menm YouTube la pa sèl pou mwen li ye, n ap pase. Sa pa fè m plezi ditou, m di m pa ka rete bouch be ke pou m pa di yon mo sou sa k ap pase a. Bon mwen menm Jenica son moun m konn m pa di mwen konn kòmsi m swiv tout kòmsi videyo l yo men se defwa m konn kòmsi tonbe sou kèk videyo paske li renmen bay kèk enfòmasyon tou sa m konn al gade. Ya epi tou depi zen an rive tou Jenica toujou di si w bezwen yon zen k fenk tonbe ou mèt al sou chanèl Jenica, Jenica toujou di Rale ti chèz ba w, pran ti popcorn ou kòmanse manje, m pral ban nou zen. Sa vle di sa sa fè m mal, se mwen menm pandan ke Lona voye lyen an ban mwen, lè m al gade m di, men Lona sa sa ye la? Mwen m tèlman sezi, anfen. Bon mwen menm, mwen m toujou ap di sa avèk Lona, m toujou ap pataje, nou toujou ap pataje ide nou tou sa. Ayisyen an Se yon pwoblèm. Monchè. Se yon pwoblèm, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. Eskize Sandy si pawòl Sandy, men m panse ke sa k fè li fè sa tou, m panse se yon sòt de jalouzi li genyen. M panse se yon jalouzi. Ou pa menm rele sa jalouzi, non, yon anbisyon menm. Wi, ok, anbisyon. M pa di menm jalouzi. Moun nan anbisyez. Se di li wè avanse a se pou li sèlman li ye. Paske sa, daprè sa reyaksyon m tande e kèk youtubè ap fè. Men m pa twò pwòch Jenica Charles, m pa twò pwòch li, m pa konnen. Men daprè kèk reyaksyon kèk youtubè fè ke sanble ke Jenica Charles genlè, m pa konnen, li genlè te, Jenica Charles genlè gen, li te genlè gen plis youtubè ke Jenica Charles, li te gen plis abòne, eskize, pa youtubè. Li te gen plis abòne ke Jenica Charles, epi tou d'une coup Jenica Charles genlè depase l, sa li genlè vin envieuse, li vin gen yon anbisyon ki monte l epi tou li jis pran li jis pran chanèl li vòlè men m pa di l pran menm afè mo pran m pa m pa m pa m pa. Peu importe mezanmi moun nan te gen plis plis abòne pase w men se travay li travay pou l fè abòne a se pa d'une coup li moun yo abòne avè l konsa li travay anpil. Se pwoblèm ayisyen sa ou pa ka fè ayisyen konfyans nan anyen nan kot sa la pou ap vyole konfyans moun nan moun nan Kot sa pou ap vòlè a tou se paske si l pat fè w konfyans li pa tap janm pran modpas li li pran email li li pran mo account li pou l ba ou l si l pat fè w si l pat fè w konfyans li pa tap janm lage l nan men w. Li fè w konfyans li ba ou l ou menm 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 ou vyole konfyans li pou fè l sa w Non sèlman li vyole non sèlman li vyole konfyans li non sèlman li vyole konfyans li e li menm son kòman m ta di li pa respekte tèt li tou li menm sa li pral fè moun gade l gade l lèd moun pral gade l mal paske wa imajine w sa pap rete sa pap rete konsa anpil moun gentan fè video de sa siman kounya moun pral chèche w pou yo wè kiyès ou ye kounya. Valè w desann kategorikman, valè w desann. Mwen menm, mwen menm mwen menm ki Jenica Charles m pa tap kite sa la, m tap fèl pran, pran, m pa konnen leta, m pa konnen si gen leta pou bagay sa yo. M panse ap genyen, m panse ap genyen. Poul kite vis, poul kite vis, sa son vis, sa son vòl, yo pa gen dwa fè sa. Pito moun nan se te yon ti etalbè li te gen, moun nan te mete yon lajan la, li te wè l, li te ka di e ti talbè li gen, li gen ti talbè, lajan rale l, li vòlè lajan. Men wa imajine moun nan fè w konfyans, li voye bagay li ba w. Epi tou non sèlman li pa pran l d'une coup non, li kite Jenica Charles fin fè, kòman bagay sa, li kite Jenica fin fè 400 mil è la, 400 mil è la, li kite Jenica fin fè l, epi tou li kite l chaje abòne, m kwè avèk kesyon de 3000 abòne m kwè yon bagay konsa li pran chanèl la. Li kite l fin fè 3000 abòne apre sa pou l pran chanèl. Se di, se yon bagay, se yon chanèl li gen kontwòl, li jis ap kontwole l epi tou l ap bat pou l wè èske Jenica Charles te ka bliye kesyon sa li te ba l regle pou li a, m pa konnen pou l te fè 4000 è la. Li panse Jenica Charles twò egare li t ap bliye sa. Li jis panse li t ap bliye sa, li pa t panse si sa t ap rive konsa. M panse si l te panse sa t ap rive konsa oubyen li panse sa te ka rive konsa men Jenica Charles t ap bay vag, li gendwa pa t al aksantye sou sa. Non men, pa t kesyon si ke kòm moun nan fin redi. Travay YouTube pa fasil, li pa fasil ditou, monchè, li pa fasil ditou. Mwen m kòmanse la, li pa fasil ditou non. Li pa fasil, li pa fasil. E si w pa byen bagay, ou ka menm dekouraje menm, li pa fasil. Pou moun nan redi l fè 3000 abòne, li bagay, lè fini ou menm menm pou fè jan de bagay sa. Men nou menm Ayisyen fòk nou aprann konnen lè moun fè nou konfyans, pou nou pa vyole konfyans moun. Lè fini afè vis, fò n kite vis mezanmi, li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon, fòk nou chanje mantalite nou. Nou pa bon twòp, poukisa ou fè moun nan sa? M tande nan video sa w te voye ban mwen an Lona, demwazèl lan di Jenica Charles pa janm pe. Kijan w santi w? Tèlman l ap kriye. Kijan w santi w? Men, Sandrine, wa imajine li travay di, wa imajine moun nan ap dòmi byen ta pou l edit video l, pou l fè video, pou l ap imajine, pou l ap panse video pou l fè. Ou menm ou pa ka ni pase. Nou renmen byen tou prepare, kon di moun yo di, nou renmen byen tou prepare, manyen swe, manyen fè konsa pito. Wi, manyen fè konsa pito, nou renmen byen tou prepare. Bagay la fasil epi tou, non sèlman li pran kont lan, li chanje email, li chanje email Jenica, li chanje modpas li. Ah, anfen! Li chanje modpas, li chanje nimewo telefòn tifi a sou, anben sa se kont ou te kreye, ou pa menm bezwen di Jenica anyen non, sa e kont ou te kreye, di Jenica, e kont lan m te kreye, m te ba w kenbe l pou mwen, lè a rive m pran kont lan. E sa pou te di nou fini. Monchè, m pa konnen si video sa ap rive sou ou, sou moun sa, e m panse se yon youtoubè ou ye, Epi tou m pa bezwen kon di moun yo, m pa bezwen fè pèsonalite ni al site non, m panse ke nou tande non an deja, pa gen non moun sa mwen, moun k ap vòlè mwen m pa site non yo. M ta panse ke ou pran konsyans de sa w fè an. Ou pran konsyans de sa w fè an, li pa bon sa ke w fè an. Li pa bon ditou, li pa bon. Pran konsyans. Paske wa imajine w si w gen yon fanmi, si w gen yon fwaye w ap leve, ki egzanp ou kite pou yo? Si bagay la se nan ti piti li kòmanse pou l rive nan gwo. Depi w ap kòmanse fè ti sa w ap fè, w ap fè pi depi w kòmanse nan ti piti, Kounye a, wa imajine w tout, si w gen pitit, si w gen yon fanmi, tout fanmi w pral tande ap pale lèd, lèd de ou konsa ke di, ke di konsa ou vòlè chanèl YouTube, ou x, ou that, kòman fanmi w pral gade w? Kòman fanmi w pral gade w? Li pa bèl, li pa bèl ditou. Sa yon move imaj, sa yon move imaj ou pwojte. Pou ou, pou fanmi w. Si, pou fanmi w, pou moun k ap gade w, pou fanatik ou yo tou, pou abòne w yo tou. Kòm tande yo bay non l, L ap pèdi abòne tou poutèt sa l fè a. Nòmalman, nòmalman. E Jenica Charles ou dwe ale lwen avèk sa pou YouTube sanksyone l Non, si Jenica Charles rekipere, si, kòm li p ap rekipere l ankò paske li di yo mande anpil èd kote gwo YouTuber, yo pa. M pa kwè l ap rekipere l ankò paske sa l gentan vòlè l, m pa kwè l ap rekipere l ankò. Non men pe enpòt ke kòmsi li pa ka rekipere l ankò men li dwe sanksyone pou sa l fè an. Se yon vòl li ye. Se tankou ou te rantre m pa konnen, kòm m pa tèlman fò nan YouTube, m pa konnen ki jan sa pral fini. M pa konnen èske yo ka pale pou yo bloke chèn yo a, m pa konnen. Pou yo bloke chèn li an, m pa konnen kòman sa ap ye. Oubyen pou yo ta bloke chèn Jenica Charles li pran èske YouTube ka bloke l pou Jenica. Men m pa kwè li ap fasil tou, m pa kwè sa ap fasil. Kòm li gentan pran l, li rekipere l, li vòlè l, li pa menm pran menm, li vòlè l, m pa kwè sa ap fasil pou li. Jenica Charles ma chérie, m espere ke ou pa dekouraje, menm ou menm ki te kreye chanèl la, m espere ke ou ka refè l, mete menm enèji ankò. Ou ka refè l, ou ka refè plis toujou ma chérie, ou ka fè plis ke sa w te genyen an toujou. Paske non sèlman li gen dwa panse se yon mal li t ap fè w. E poutan se yon byen paske moun nan konn panse li konn panse se yon, li konn, gen moun ki konn panse yon bagay, li fè yon bagay li konnen se pou mal li fè w. Non, sa konn vin fè w byen, kounye a pa bliye w kounye a ou ka vin plis popilè, ou ka vin plis, ou ka vin gen on popilarite ki plis, plis moun ap konnen w. Ou konprann sa m di w la? Pa dekouraje ma chérie, menm lè sa fè m mal, sa fè m mal anpil. Pa dekouraje ma chérie, kenbe la pa dekouraje. M konnen menm ou menm ki te rive a 3000 abòne, ou ka depase plis, ou ka fè plis ke sa toujou, menm lè m konnen sa ap pran di tan, menm lè m konnen sa ap pran di tan, li pap tap janm fè w plezi, paske lè w vin aprann ke w ap eseye poste videyo ou pa kapab, m konnen sa pa tap janm fè w plezi paske ou redi anpil. Men pa dekouraje ma chérie, kenbe la. M pa, kòmsi mwen pa pwòch li, se m konn tonbe sou kèk videyo l mwen gade l. Ya, poutan avan yè, kilè yè, avan yè m ap gade yon videyo ke li ap di ki mizè li te pase nan Brezil, lè li te fenk vin Brezil la, li t ap esplike ki mizè li te pase. Bagay la pa fasil ma chérie, pa dekouraje, pa dekouraje. M panse ke ou ka rive plis ke sa toujou. Sa byen fè m mal, sa byen fè m mal, li fè m mal. Ou poko janm di anyen ankò. Sa ki fè m ri nan videyo a, e lè Jenica Charles di, mesye a di li pral poste videyo ke l ap ba l presyon. L ap fè l chantaj. Wi, chantaj l ap fè l, l ap ba l presyon di ke o wi li gen videyo kò l, li sesi, li sela, li sela, bon. Lè fini, li fin fè sa, li gen odas ankò. Li pa gen konsyans. Konsyans moun sa mòt. Konsyans li mòt. Se di moun sa pa gen kapasite. Konsyans yo mòt men. Oh my God. Antouka, Jenica ma chérie, pa dekouraje, kenbe la. M panse menm ou menm ki te kòmanse a, m panse w ap kontinye, pa dekouraje, kenbe fèm ma chérie. Travay pi di, ou ka gen plis ke sa toujou ma chérie. Travay pi di. Pa dekouraje ma princesse, ok? Mwen renmen w anpil, dakò? N ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Bye!